Bonjou oubyen bonswa, sa depan de kilè w ap gade videyo sa. Jodi a, nan videyo sa ke mwen pote pou nou an, mwen vin aprann nou kòman ke ou ka reponn yon moun yon mesaj otomatikman sou Facebook. Pa egzanp, si yon moun ekri w sou Facebook, sou paj Facebook ou, ou pa disponib pou le moman, moun nan ap jwenn yon mesaj otomatikman k ap reponn li. San pa di tan, mwen pral montre w kòman pou nou fè sa. Men avan, m ap mande w ou menm ki fèk vini sou chanèl la, pa bliye abòne ak chanèl la e pataje videyo yo pou fè plis moun ka vini abòne ak chanèl la. E ou menm ki te la nan chanèl la deja, m ap remèsye w paske ou te chwazi antre nan fanmi an. E m ap mande w silvouplè, toujou rete la avèk nou, ede nou pataje videyo yo pou ka fè lòt moun wè yo. San pèdi tan, nou pral kòmanse montre w kòman pou fè sa. Pou fè sa, w ap bezwen antre nan sou kont Facebook ou a. Ou prale nan paj Facebook ou a. Tankou mwen menm la, mwen genyen 4 paj Facebook. Mwen prale sou Frè Nathan Pierre. Lè w rive la, ou prale nan ti icon sa anlè a la, ki se paramèt. Lè w rive nan paramèt, ou prale nan mesajri. Lè w rive nan mesajri, ou prale sou repons otomatik. Wè repons otomatik pa nan la li aktive. Ou menm si pa w la, w ap jwenn pa w la dezaktive, w ap aktive l. Apre sa, w ap klike sou votre réponse automatique. La, ok. La ou rive kote la pou mete mesaj ou a. Sa pral depan de ki mesaj ke ou vle mete. Pa egzanp, ou gen dwa di, Bonjou. Ou gen dwa di bonjou, mèsi paske ou chwazi ekri m. Mwen pa disponib non. Mwen pa disponib non. M ap ekri w pita. Ok, lè w fin ekri mesaj sa, kounye a la w ap fè anrejistre. Imedyatman ou fè anrejistre a la, kounye a, nenpòt moun ki moute sou paj sa, ki chèche non w, oubyen nenpòt zanmi ou te gen, nenpòt moun ki te abòne avèk paj Facebook ou a, depi moun nan sèlman moute, moun nan ekri w yon mesaj, moun nan, mesaj sa ke ou te kite la, moun nan, mesaj sa pral jwenn moun nan otomatikman pou fè konnen moun nan ke ou pa disponib pou le moman, w ap jwenn li aprè. Mezanmi, se te ti mesaj sa ke m te pote pou nou jodi a. Se te ti videyo sa m te chwazi fè pou nou jodi a. M ap mande ou si videyo a te itil ou, pataje videyo a, kite yon kòmantè pou nou, di sa ou renmen avèk sa ou pa renmen. Epi m ap kite nou la, n ap kwaze yon lòt lè ankò nan yon nouvo videyo. Mèsi paske w te chwazi ret gade videyo a avèk mwen. Mèsi anpil. Yeah!